Ok, zanmi Lavwadlamerik yo, mwen se Jean Robert Philippe k ap salye nou depi Washington DC. Mwen egzakteman devan Kongrè, alò tou pre Kongrè ameriken an, ke n ap gade dèyè do m nan la. Genyen tou la, nou vrèman toure avèk Ayisyen yo, Ayisyen yo ki vin sanse manifeste nan Washington pou yo mande administrasyon ameriken an pou li pran distans li avèk gouvènman ayisyen an e pou yo chanje politik yo vizavi peyi Dayiti. Nou la isi a, nou gen anpil Ayisyen ki la ki fè deplasman. Moun ke nou rankontre deja ki soti New York, ki soti Boston, e gen ki soti lòt kote tou, nou konnen gen moun ki soti Miami, ki fè vwayaj la la pou yo vin la, vin manifeste la. Nou deja pale avèk kèk nan òganizatè yo ki la, e moun yo kounye a se chofe y ap chofe la, anvan yo pran lari a pou y al desann, pou y al devan La Mezon Blanch e pou y al pale avèk administrasyon ameriken an. Daprè pwogram ke otorite yo bay, ke òganizatè yo bay, ebyen yo di nou genyen plizyè diyitè wo plase, pami yo genyen minis jistis, si n ta ka rele l konsa, Washington DC a, Karl Racine, ki gen pou l pran lapawòl, san konte avèk, san bliye tou, manm kongrè, kèk manm nan kongrè ameriken an tou, ki kapab pran lapawòl nan sikonstans la. Donk, jan n ap gade la, nou pral dabò kòmanse avèk kèk moun. Mwen chwazi yon moun konsa, mwen chwazi yon madam ki li menm pral di mwen dabò se Lavwadlamerik, ou se Lavwadlamerik, retire mask la nan figi w pou nou kapab wè w. Wè, vwala. Donk nou gen avèk nou madam sa, ki bò, ki jan w rele, ki kote w soti? Mwen rele Beatrice, mwen soti New Jersey. Ok, madam nan soti jis New Jersey pou l vin manifeste nan Washington. Mwen vini avèk pitit fi m tou. E l vini ak tout pitit fi li, nou pral fè pitit fi a fè yon ti pale tou, pa vre? Alò di nou poukisa w vin Washington? Wè, m vini paske mwen bouke avèk krim nan. Chak jou w ap tande afè krim nan, e m ta renmen al nan peyi m, m pa ka al nan peyi m akoz de kidnapping. Vwala. E madmwazèl, jodi a, ou mèt vini. Kreyòl li pa bon, pa gen pwoblèm. W ap di, oh, pastè, fò tann mwen ti moman. Donk, yeah, remove the mask. Just remove the mask. You can speak English. Can I speak English? Wi, wi, ou mèt speak, yeah, bon, m pral tradui la, paske li menm se angle li pale. Angle m pa twò bon, mezanmi, n a padone mwen. Alò, tell us why you are here. Mande l dabò pou ki rezon li isi a, li vin Washington nan la. I'm here because I know that a change needs to, I'm sorry. I'm here because I know a change needs to happen, and although I wasn't born in Haiti, I'm still very proud to have Haitian blood in me. Ok, pa pale anpil pou m ka tradui. Li di konsa, li isit la tou senpleman paske l konnen ke gon chanjman ki dwe fèt an Ayiti, menm si ke l pa t fèt an Ayiti, men l konnen li se yon peyi ke l renmen e li fyè le fè ke li se yon Ameriken dorijin ayisyèn, e se rezon ki fè li la. Alò, tell us more, your friends, what do you expect from this march? I expect, like, a lot more attention to be brought to the issue because Haiti is such a tiny country and it doesn't get a lot of respect that it deserves and a lot of attention that it deserves. So. Ok, li di n ke l espere anpil chanjman ta dwe fèt an Ayiti e ke l espere ke mach sa, li pral chanje lide ki genyen sou Ayiti, opinyon ki genyen sou Ayiti, men li espere ke se yon gwo travay ki gen pou fèt, men sa pral pote anpil atansyon pou ke gen chanjman ki fèt an Ayiti. Nou remèsye w anpil e thanks a lot for your words. Kind words. Thank you. Ok. Pastè Forge, se yon lòt ankò, yon lòt ki fè vwayaj la. M gen dwa di ke Pastè Forge avèk nou la, li soti an Ayiti e li vin nan manifestasyon. Pastè Forge, pou ki rezon ke ou soti an Ayiti, ou rive nan manifestasyon k ap fèt Washington? Mwen kwè jounen jodi a la, kèlkeswa moun ki se moun ki gen nanm, sa k ap pase Ayiti a la, ou pa ka rete pou kwaze bra w, w ap gade sou pretèks ou se pastè, ou se kretyen. Sa k ap pase Ayiti a la, se yon sitiyasyon inakseptab. Ayiti pa t janm nan nivo sa ke li ye la jounen jodi a. E nou menm kòm lidè pwotestan, mwen di byen kòm lidè pwotestan, nou leve kanpe kont tout mal, paske Labib ban nou yon wòl santinèl, pou nou jwe yon wòl santinèl. Prezans mwen la, nou goumen an Ayiti. Lafwa dènyè nou mete plis ke 1 800 000 moun, yo pa okipe nou. Donk, n ap pèsevere, menm jan Martin Luther King te pèsevere, e jounen jodi a nou wè nou gen nwa ki prezidan, nou wè blan avèk ayisyen, avèk nwa ka monte nan menm machin, al nan menm lekòl. Donk, nou la, nou vin kontinye avèk batay pèp la. Kesyon zafè referandòm, eleksyon, nou pa pral nan bagay konsa avèk moun ki pa legal. Manda Jovenel fini depi le 7 fevriye, ebyen nou kwè dwe genyen eli ki pou ranplase eli yo. Nou, lè pwotestan, se demokrat nou ye. Nou kwè Se eli ki pou ranplase eli. Men, Jovenel pa t janm òganize eleksyon pandan tan l lan. E jounen jodi a, li panse ke se yon lòt konstitisyon ki pou delivre Ayiti. Non, se pa pwoblèm nan sa. Nou pa, Ayiti pa gen pwoblèm konstitisyon. Ayiti gen pwoblèm aplikasyon lwa. Si mesye sa yo, lè yo chèf, yo te konn aplike lwa yo, ebyen pa t ap gen bandi. Lè bandi fè aksyon malonèt, lalwa di kisa pou fè a bandi. Men mesye sa yo, lè bandi a fè aksyon malonèt, yo pwoteje bandi. Paske se bandi a yo ki pou renouvle yo, ba yo manda ankò. Nou di bagay sa yo fòk yo fini. Jij ap mouri. Elèv lekòl ap mouri. Pòv ap mouri. Klas mwayèn nan debalize nèt. Se enjistis sou tout laliy. Nou menm nou pa nou pa dakò enjistis. Paske Bib nou an li di konsa, se jistis ki leve yon nasyon. Toutan yon nasyon pa gen jistis ladan l, gen tolerans, w ap tolere kidnapè, w ap gade, w ap federe gwoup gang ki ta dwe nan prizon. W ap federe yo, w ap legalize yo, yo ap fè mach, yo ap pale nan radyo, ou pa janm al pran yo, nou ba w responsab. Mwen menm pwoblèm mwen avèk Jovenel, se paske li konn ki kote gang yo ye, li konn ki kote bandi yo ye, li pwoteje yo, e poutèt li pwoteje yo a, m ap pini w Jovenel poutèt sa. Mwen pini w, pwotestan yo pini w poutèt sa. Ou konn ki kote gang yo ye, ou pa vle al derasine yo, paske lalwa ba w dwa pou ta derasine yo, men w tolere yo. E poutèt sa, nou leve kont Jovenel nou menm. Vwala, se Lavwadlamerik nou isi a, nou an dirèk, nou sou Facebook avèk tout telespektatè nou yo. Dabitid, nou toujou nan lès la, toujou pale avèk nou. Nou sot tande entèvansyon pastè Forge ki nou ap pale la, alò komite òganizatè la, y ap eseye mete yon ti disiplin nan men moun yo la, paske gen lapolis la ki tou pre nou an la tou. Donk, m kapab fè nou wè tou prezans polisye yo la. Pa bliye non, se Washington nou ye la. Donk polisye yo kanpe la, yo vin ap kontwole moun yo la, paske pa konnen depi gen foul, toujou gen pwoblèm. Donk polisye yo vin la pou mete lòd, pou mete lòd nan dezòd, pou evite si ta gen dezòd. Donk òganizatè yo ka, dabò y ap kalme moun yo, pou mande moun yo moute sou twotwa la, pou yo kapab pale, pou yo kapab pale. Mwen pral pale avèk yon lòt moun ankò ki vini nan Washington, ki vini, ou mèt vini, e mwen avèk yon gwo chapo Desalin nan tèt ou. Donk, e. Mwen avèk yon gwo chapo Desalin nan tèt ou, n ap ba w rapidman, alò di nou menm ki rezon k mennen w nan Washington e kisa w bezwen di. Bon, sa k mennen m nan Washington, alò fò m di w m soti Orlando, Florida. M se moun nan nip peyi a, militan nan nip, moun Lazil, espesyalman non m se Jean, Jean Drisquetan, moun Kapòl. Sa k mennen m, se Jovenel Moïse. M pa gen de bagay ki mennen m. Sa k ap pase nan peyi m nan la, Li inaseptab. E non sèlman li inaseptab, menm si w moun gon pwoblèm nan yon peyi, aktyèlman ou pa ka desann nan peyi a. Donk, mwen di Jonel jodi a, jan Drisketan di, se nan chemen jennen yo kenbe chwal malen. Li mèt fè sa l vle, n ap kenbe l kanmenm, n ap foul anba kòd kanmenm. Se mwen ki voye di l sa. Vwala, se te yon lòt moun ki fè yon vwayaj soti Orlando pou l te vin la nan Washington. N ap pran yon poz e n ap tounen sou ankò talè konsa pou nou pale ankò de plis de manifestasyon sa k ap fèt isit Washington DC kote gen yon komite òganizatè ki degaje pou degaje. Mesye Limage, m ap di w gwo bonjou depite Limage e m ap vin pale avè w kanmenm talè e nou pral derape talè la. Talè yon ti moman, n ap pran yon ti poz epi n ap tounen talè.